kòm sovè pèsonèl nou. Konsa nou va sove. Pawòl la di konsa, si quelqu'un n'a pas l'Esprit de Dieu, il ne lui appartient pas. Sètadi, depi nou pa gen Lespri Kris la nan lavi nou, lajan nou gen yo, santi bon nou santi bon yo, yo pa vo nou anyen. M ta swete nou aksepte Kris kòm sovè pèsonèl nou. Pa neglije fè sa tande. M ta swete rewè nou ankò. N ap viv lan yon mond kote tout moun ap kouri dèyè richès, men yo bliye egzistans Bondye. Sa se istwa yon frè ak yon sè ki t ap viv, men yo pa t manke anyen. Yo te toujou di Bondye pa egziste. Yo te toujou di se lajan k Bondye yo. Gade l jiska lafen zanmi m, ou p ap regrèt. Jezi tèlman renmen nou, li bay sèl pitit gason li a ki se Jezi vin mouri pou nou. Se pou rezon sa nou dwe aksepte Jezi. Dyab la, ou te rele m, ou te di m vin jwenn ou. Men mwen wi, sa k pase? Ho ho ho! Ti gason, mwen rele w la jodi a la. M bezwen 10 nonm. 10 nonm m bezwen pou m manje. Ou pral nan lari a la, tout ti levanjil tèt gridap. W ap pote nonm yo ban mwen. Tande ti gason! Wi papa. M pa jwe, ou konnen m deja m ba w pouvwa. M ba w pouvwa. Epi ou konnen men menm aprè m pa gen lòt ankò. M tande gen Bondye men menm m pa konn Bondye a. Wi papa. Se mwen k Granmèt. Tande! Wi papa. Bondye se vrè chemen an. Bondye se vrè chemen an. Yon epizòd ki chaje egzanp, ki gen anpil leson ladan l. Abòne ak chanèl la zanmi m pou pa rate mechan epizòd sa. Mechan epizòd sa.